Sa kap fèt tout moun, kijan nou ye? Byenvini pou yon pi bèl videyo sou chanèl la. Nan videyo sa, nou pral dekouvri anpil bagay sou jèn atis sa anpil moun rekonèt sou non Jack Boy. Anpil moun sou Instagram tap mande m enfòmasyon sou Jack Boy, se rezon sak fè m pote videyo sa pou nou. Anvan m antre nan videyo a, map envite w abòne ak chanèl la si w poko fè sa, paske m fè videyo sou atis entènasyonal yo de tanzantan, wap jwenn anpil feeling nan videyo m yo e wap rekonèt anpil atis. So, m pap di plis ke sa, ann al nan videyo a. Pierre Delens fèt Ayiti, le 27 out 1997, s on jèn rapè ayisyen k ap evolye Etazini. Non atis li se Jack Boy 1804. Ann dekouvri Jack Boy k ap pale kreyòl. Sak pase? Yeah, vakabon, sanzave. Ok, ok, ok. Yeah. Jwe avè fanm lan, avè fanm lan, jwe avè nonm. Oh, misye frape m. Oh, li pa konsa. Bagay konsa twòp la. Lè Jack Boy te gen 5 an pral nan 6 an, paran l te kite Ayiti ansanm avè l, yo t al viv nan Florida, Etazini. Jack Boy grandi nan yon zòn ki rele Pompano Beach, Florida. Daprè Jack Boy, lè l te piti, li te konn tande mizik rap anpil nan kay kote l t ap viv la. Men l te plis konn tande mizik atis sa ki se Gucci Mane. E se atis sa ki enspire Jack Boy ki fè l antre nan mizik. Daprè sa Jack Boy di, paran l pa t janm vle chemen sa pou li. Jack Boy kòmanse karyè mizik li lè l te gen 16 an pral nan 17 an. Li te fè plizyè mizik deja, men anpil moun dekouvri Jack Boy sou yon mizik li te soti ki te titre Missing You. Cut from an authentic cloth, ain't too many like me. I done ran up a check like I'm signed with Nike. Nan moman m ap pale la, mizik sa gen plis pase 237 mil view sou YouTube. Akoz de mizik sa, anpil medya te kòmanse pale de Jack Boy. Lè yo te kòmanse ap pale de Jack Boy, li te vin plis konsantre l sou fè mizik, li ta rive soti premye mixtape li ki se Stake Up Kid. Daprè Jack Boy, Kodak Black te ba l anpil sipò pou l te soti mixtape sa. Paske alepòk, li pa t gen ase mwayen pou l te soti mixtape la pou kò l. E Kodak Black te fè Jack Boy siyen avèk lebèl li a ki se Sniper Gang. Nan menm ane sa, Jack Boy te vin soti yon dezyèm mixtape ki te titre Neo Jack Boy City. Mixtape sa te gen 12 mizik sou li e l te fè anpil siksè. Jack Boy fè plizyè featuring avèk Kodak Black deja, pami sa ki fè hit yo, n ap jwenn Want Some More, Life in the Pen, epi G to the A. Gang, snipe 'em, bang, bang. No drive by, this personal. Hit you close range. If it really beefing, why you put E Jack Boy s on atis k ap fè gwo kòb nan endistri mizik la, e l gen anpil fanatik. Nan moman, Jack Boy gen plis pase 400 mil subscribe sou chanèl YouTube li a, plis pase 1.5 milyon followers sou Instagram. Anpil sipèsta toujou felisite Jack Boy pou stil mizik li yo, paske vibe misye diferan de anpil lòt atis. Jack Boy s on atis ki gen anpil chans nan endistri a. L al nan prizon plizyè fwa deja e l pa janm pase anpil tan nan prizon. An 2017, lapolis te arete Jack Boy, yo te mete l nan prizon paske l te konn ap sikile avèk zam ilegal sou li. E polisye yo te mete anpil dosye sou do Jack Boy paske lè yo t ap arete l la l t ap fè rebèl. Men aprè ankèt lapolis te fin mennen sou Jack Boy, yo ta rive libere l aprè 7 mwa kèlke jou, paske yo pa t jwenn tras li nan anyen ki mal. Aprè 2 zan kèlke mwa, yo ta rive arete Jack Boy pou yon dezyèm fwa paske lapolis t ap fè yon fouy e nan menm moman fouy la, Jack Boy t ap vini sou yon machin. Daprè polisye yo, Jack Boy te vrèman sispèk anndan machin nan. Pou rezon sa, yo te tou pwofite fouye machin Jack Boy la. E polisye yo ta rive jwenn dwòg anndan machin nan. Jack Boy t al nan prizon, men sa pa t pran tan, Jack Boy te vin libere nan menm semèn yo te arete l la. Sa te pase an 2019. Daprè Jack Boy, pi bon zanmi l nan endistri a rele Kodak Black. Li konsidere misye kòm yon frè, paske Kodak Black patisipe anpil nan reyisit li a. E sa ba l plis kouraj pou l di se Ayisyen l ye majorite kote l pase. Daprè mwen, Jack Boy s on atis ki fò, si l kontinye travay, l ap fè plis toujou ke sa l fè deja. E m santi m fyè paske Jack Boy s on Ayisyen menm jan avè m. Mèsi paske w rete nan fen videyo a, pataje ide pa w ansanm avè m nan espas kòmantè yo, di m sa w panse de Jack Boy. Like videyo sa pou w ka ankouraje travay la, e pataje videyo sa pou plis moun ka rekonèt jèn ayisyen sa. Abòne ak chanèl la si w poko fè sa, pa bliye peze klòch notifikasyon an, pou YouTube ka toujou avize w chak lè m lage yon nouvo videyo. M ap envite w follow m sou Instagram pou n ka ret konekte, paske chak jou m ap poste plizyè atis diferan sou story Instagram mwen, e la w ap ka vote pou atis prefere w la. Atis ki gen plis vòt pandan jounen an, se sou li m ap fè videyo anvan, epi rès yo ap vin apre. M ap kite link lan nan deskripsyon videyo a. Mèsi anpil pou sipò w. Anpil love ak respè pou ou, randevou pou yon lòt videyo. You dead, you sneaky, yeah. I saw what you said on black and white leg.